Bon, kòmsi nan zòn aksidan fèt la, e pa sèl mwen menm ki fè aksidan la non. Lè w retwouve w, èske w retwouve w lopital e kòman sa pou te fè demach pou t al lopital la, esplike nou. Bon, m kapab di w lè m fenk fè aksidan m pa t gen konesans sou mwen, m pa t gen konesans sou mwen. So, sa k gen la tout moun se Sans Limite Show. Jodi a la nou twouve nou lakay yon jèn ki konn frape ansanm avèk nou depi nan Wokendo Officiel. E m pral kite l pou l prezante non l. E sa k gen la menm? Prezante piblik la. Bonswa tout moun, kòman nou ye? So, pou se ke nou konn non an deja, non pa m se KVS. So, m ap di Dickens mèsi anpil dèske l vin la, fè m ap patisipe nan show sa. Bout love. Ya, ou konnen se pa nou ye depi byen lontan. So, w konn frape ansanm avèk nou nan Wokendo Officiel. E jodi a kote w ke ou nan sitiyasyon ki vrèman, e m kapab di, anpil moun pa konnen, jodi a kote ke ou pral esplike nou dirèkteman e kisa pase w, kisa w pral pataje ansanm avèk moun yo de sa k pase w la. Esplike nou byen. E KVS, kisa k pase w e jounen jodi a ou twouve w nan sitiyasyon sa, esplike piblik la vrèman sitiyasyon an. Bon, jodi a m mèt di nou, m pa fin di kòmsi se yon bon jou pou mwen non, men Bondye fè nou la, Bondye pwoteje nou, li pa t kite n mouri. So sèl sa m ap di, m ap di Bondye mèsi. Paske si e pa t li menm nan sitiyasyon m te twouve m nan, m pa t ap kòmsi sove. Sa se klè. Bon, Dickens mèt di w, se pandan m t ap soti, pandan m ap sot travay alò, pandan m ap sot travay. Yeah. M te gon, kòmsi m te gon ti mal alèz. Yeah. Tèt fè mal, fyèv, bagay sa yo. Kounye a, te gon bon zanmi m ki t ap travay menm kote avè m. Misye di, kòm ou santi w mal alèz, ban m al depoze w lakay ou. Epi, misye pran m, moute moto a. Pandan m prèske rive lakay mwen, m fè aksidan. Ya, e pandan w fè aksidan menn, tankou jou leve a ou pral travay la, èske jou sa, esplike nou byen, jou sa kisa, ou pa t gen okenn bagay, paske m toujou tande granmoun lontan yo, tankou gen de jou leve, gen yon bagay ki toujou menase w pafwa, e ki ka ba w yon avètisman, èske jou sa lè w leve nòmalman, esplike m, èske w leve nòmalman, ou pa santi okenn avètisman pou di a, m santi kò m ap fè m mal, esplike nou. Bon, m pa t santi anyen, sèl sa an aswè, m te santi m gon fyèv avèk yon tèt fè mal. Just manman m pran m konnen e granmoun. Yeah. Al chache fèy asosi bagay, m bwè avèk konprime, fyèv la vin tonbe, epi m leve nan maten, m pa t gen anyen. M leve m al travay nòmalman. Sèlman lè m pral lage bò zòn 5 è, m vin santi fyèv la epi tèt fè mal la. Ok, ok, ok. Men vre, e di piblik la non, èske sou kisa, sou moto, kòman? Sou moto, sou moto m fè aksidan. Sou moto. Yeah. Men èske lè aksidan fèt la, e lè aksidan fèt la, èske yon moto w al frape yon machin, oswa moto a frape yon kote, oswa se yon machin ki frape w? Bon, kòmsi nan zòn aksidan fèt la, e pa sèl mwen menm ki fè aksidan la non, m mèt di w se nan yon koub, koub sa tèlman danje, a di si li yon koub epi yon mòn li ye, a di si w ap desann mòn nan, ou pa gentan ralanti depi anlè, ou ka fraktire nan koub lan, paske koub lan danje anpil, e pa sèl mwen ki pase nan sitiyasyon sa. Ya, m konprann, m konprann. A di pandan moun nan ki t ap kondi an, pandan zanmi m nan ki t ap kondi an, l ap desann, li t a vitès. Ya. Li pa t gentan frennen fè anyen. Te gon lòt machin kòmsi ki t ap eseye double yon lòt machin parèy li, epi l vin pase pran nou, li voye nou pa lòt bò lari a. Ah, ok, ok, ok. Men lè aksidan, e nou konnen lè aksidan fèt, kounye a la vin gen anpil moun. Èske konesans ou dirèkteman te sou ou e lè w retwouve w, èske w retwouve w lopital e kòman sa pou te fè demach pou t al lopital la, esplike nou. Bon, m kapab di w lè m fenk fè aksidan m pa t gen konesans sou mwen, m pa t gen konesans sou mwen. Se apre yon bon moman, konesans mwen genlè vin antre sou mwen, m wè m atè a. Ou wè w atè a. M wè m atè a, m ap rele anmwey pou moun vin ede m, èske w konprann? Epi lè m rive nan lopital la tou, m pa t gen konesans. M mèt di w apre yon 2 jou konsa oubyen yon 3 jou konsa m te vin gen konesans m wè m nan lopital la. M pa t gen konesans sou mwen. Ok, ok. Men esplike m kòman lè w fè aksidan, esplike m e tankou manman w, pou pwòch ou a rive konnen sa? Esplike m non. Lè w fenk rive lopital la kounya la, lè w di konesans ou vin sou ou a, lè w lopital la. Bon, m mèt di w fason m te fraktire a, je m te anfle, tèt mwen te anfle, kou m te anfle. E kòmsi m ta di w, si gon moun ki vin wè m la, kòmsi moun nan, si l vin a yon lòt moun parèy, yon lòt zanmi l, m ap wè 4 moun ki devan m nan, paske m pa t bon menm. Ok, m konprann. M pa t bon menm, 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 menm. Sèl sa, sèl sa, si moun nan vin wè m, m ap tande sa l ap di m nan, men m ap wè l pa 6, pa 4, pa plizyè moun, paske je m pa t bon menm. Ou pa te bon menm. E esplike nou e kòman doktè yo, paske w konnen nou pa an Ayiti, e esplike nou kòman doktè yo trete w, doktè dominiken yo, kòman yo trete w, kòman sa te ye, tout bagay sa, ou konprann, soufrans, doulè, esplike nou e kòman yo te jere sa. Bon, m kapab di w, yo pa t kòmsi sèvi mal avè m non, yo pa t trete m mal. Yo pa t trete m mal, yo te pran swen m nòmalman. Yo pran swen w nòmalman. Wi, yo pran swen m nòmalman. Ya. Men esplike nou, e ki jou w te fè aksidan menm? Ki jou, dat la? E. Bon, m kwè m fè l an jedi. An jedi ki te 23. 23 nan ki mwa? Oh, m pa tèlman chonje mwa non. Genlè jis kounya la, genlè sekous aksidan sou ou. Sekous la genlè sou mwen, m pa tèlman chonje mwa non. Ya, ok, ok. Ou te fè l an jiyè, ban m wè. Men, èske ou ka ban nou konbyen mwa ou gen jodi a? Jis kounya la ou poko. Bon, ok, ou poko ka fè yon bon jan mache, m konprann. Non, m poko ka fè yon bon mache, non, m poko ka fè yon bon mache. Bon, nou an jiyè la. Nou an jiyè, ou gon m panse ke yon mwa ou 2 mwa? M panse ke 20 sa k ap vini an la ap fè m 2 mwa. Ap fè w 2 mwa, ok. Ok, sa vle di ou gon mwa edmi. Yeah, m gon mwa edmi. E so, esplike nou nan moman egzat, nan moman n ap fè entèvyou sa, ansanm avè w la, n ap fè ti pale sa, esplike nou kòman w santi kò w nan moman la, tankou men an, pye a, esplike nou kòman w santi. Bon. Nan moman w ap viv kounya la. M kapab di w, men an, premyeman men an m pa t ka fè efò avè l, m pa t ka fè anyen avè l. Kounya m leve l, m mèt di w m fè efò avèk men an, men sèl pye a. Sa vle di jis kounya pye a poko anfòm. Pye a poko anfòm. Alò m pa ka di l poko anfòm non paske ou konnen l gen bòt ladan l. Ya, ya. Li gen bòt ladan l, sa vle di lè m rive nan lopital la, m ap konn si pye a anfòm ak si l pa anfòm. Ya, m konprann. Ok, ok. Men, nan moman w ap viv la la, e kòman ou konprann? Pase lè w te sou de pye w, kòman zanmi ki konn avè w yo, èske yo toujou vin wè w, toujou ba w sipò a? Pase lè w te gen, m ka di lè w te sou de pye w, ou toujou gen souf la, ou konprann? Lè w sou de pye w, kòman zanmi yo toujou trete w, èske yo toujou ba w menm, ou konprann, an G, an patnè, menm amou a, ou konprann, yo gen pou ou a menm, esplike nou sa. Bon, m jwenn kolòn mwen, bon patnè ki kanpe avè m. Men ou konnen, e pa tout kòmsi k pral kanpe avè w, ki pral jere de seri de bagay avè w jan yo te ye avè w la, èske w konprann? Ya. Gen anpil nan yo, se lè w sou de pye w, y ap kòmsi konnen yo te zanmi w, yo se bon patnè w. Men imedyatman gon bagay ki pase, ou p ap jwenn sa. Sa vle di. Swa w pran afè w pou kò w, ou jere bagay la pou kò w. Èske w konprann? Sa ka rive ou menm, lè l nan yon pwoblèm, ou ede l wi. Ya, m Men ou menm kòmsi lè ou vin nan pwoblèm pa w la, ou p ap jwenn sa w te konn ede a ede w. Se yon lòt w ap jwenn. Èske w konprann? Ya, m konprann. Men, e jan w pale a, èske, tankou yon egzanp, tankou nan 90 pousan, ou pa jwenn menm 90 pousan zanmi, sa vle di ki kanpe avè w, nan tout zanmi ou te genyen an. Sa vle di gen kèk zanmi, jis kounye a, yo poko janm vin wè w, yo poko janm rele w, mande kòman w ye, e yo konnen ou te fè aksidan. Bon, ban m pran yon egzanp avè w. Si m gen 100 pousan zanmi, so m pa jwenn tout 100 pousan kanpe avè m. Gen kòmsi, gen ki ekri m pran pòz ekri m, mande m kòman m ye, bagay sa yo. Men yo pa vin wè w. Men yo pa vin wè m. Ya, m konprann. Yo pa vin wè m. Men gen ki la toujou pou mwen, k ap ban m èd yo. Ou konprann? Ya, y ap ba w èd yo 100 pousan. Ya, m konprann. Men gen kòmsi sa, m te kòmsi konn ap tube bagay sa yo. Ou pa wè yo? M pa wè yo. Ya, se sa yo di w la. So, gen de zanmi ou gen, se lè, m kapab di w, lè ou sou de pye w, ou gen tout fòs ou, so nou ka trip, e lè sa ou toujou wè zanmi w. So, imedyatman, ou pa gen posiblite a pou konsa ankò, sa ka rive zanmi yo toujou bò do w. Wi, sa ye. Men, so, m ap fè yon ti mesaj pase, e konnya la, on moun, moun ou wè k zanmi w lan 100% se Bondye. Wi. Se Bondye. Se Bondye li ye. Men voye di m, apre aksidan sa, apre aksidan sa fin rive w la, e kòman w konprann lavi a, lavi a antanke ou menm, apre aksidan sa, kòman w konprann lavi a? M mèt di w aksidan sa fè m konprann lavi a, fè m konprann li, m pa t kòmsi, m pa t kòmsi konprann li non, a di m te pran lavi an lib, m te fè sa m vle avèk vi an, m panse ke pa t gen anyen mal ki te ka rive m, èske w konprann? Yeah. M panse ke sèl mwen nan vi an ki te ka fè tout bagay nan vi an, pa t gen anyen mal ki te ka rive m. Men m kapab di w, apre kòmsi sistèm aksidan sa, bro, m pran anpil leson, e m mèt di w, nan sitiyasyon m twouve m la, e leson m ap pran, m pran anpil leson, baz mwen. Ya, esplike m tankou ki sòt de leson ou pran nan aksidan sa? Bon, leson m pran nan aksidan an, m kapab di w, se nan moman difisil yo, nan moman frajil yo, ou pral jwenn tout bagay. Sa vle di Mwen di w nan sitiyasyon m ye la, m jwenn anpil, m jwenn anpil bagay sou wout mwen. Ya, m Men so m reziye m, sèl sa, m di Bondye mèsi. Ya, depi Bondye fè w pa mouri, men. M di l mèsi pou l kontinye fè sa l ap fè avè m nan, epi pou m ka fè wout lan. Ya, e kòm m wè w lonmen non de Bondye, a se Bondye ki fè w pa mouri, e èske kounye a la lè w fin geri, kòman w ap pran, e m kapab di, mennen vi w, èske w ap remèt Bondye lavi w, jan tout moun yo toujou di l la? Bon, m pa pral fè manti, m pa pral di konsa m pral konvèti, m pa pral, m kapab al legliz chak dimanch, men m p ap konvèti. Paske m pa vle kòmsi pou m al konvèti epi pou m al wè jan lari a ap vire, jan moun ap bouje kò yo, epi m pa ka bouje konsa, epi m al chite. M konprann. Sa vle di kidonk ke w ap. M pral legliz chak dimanch pou m mande Bondye, pou m di Bondye mèsi de sa l fè m mwen an, ki fè m pa mouri e li still pwoteje m. Ya. Sa vle di ou prale legliz nòmalman, sa vle di ou p ap gen yon relijyon. Ou wè jan tout moun yo di l, sa vle di. Alèz. Mwen m se entèl, e sa vle di toujou. Nan bon sans, m pa pral chofe ban. Ou pa pral chofe ban. Yeah. W ap bay Bondye lwanj, so w ap pran ti plezi w, ou toujou rekonèt Bondye la. E sa l ye, e sa l ye. Ya, se sa l ye frè. Alò n te rekonèt li, men kounya, n ap, kòm nou pa t konn al legliz, nou pral legliz, men nou te toujou rekonèt li. Nou te toujou konnen li kapab fè sa l vle avè nou. Sa vle di ou wè Bondye se gras a li sa fè w ap viv. Alèz. Kòman w santi w menm anviwònman lopital la pase ou konnen e lè w kouche lopital ou rive nan sitiyasyon konsa. Kòman w santi tankou lè y ap rantre avè moun ou wè moun ap mouri pase m toujou tande m poko fè eksperyans lan non m toujou tande moun yo di tankou lè w etène moun ap vini moun ap mouri kòman w santi nan moman la e nan sitiyasyon lè w te ye lopital la jan w te ye a kòman w santi w menm? Bro, m pap ba w manti, pandan m kouche nan lopital la, nan bò kote yo mete m nan, gen anpil jèn ayisyen vi yo pase mal. Kòmsi, yo genlè kòmsi fin fè aksidan, yo pa gentan al dèyè yo, men lè yo rive nan lopital la, jan kòmsi pou yo ta pran swen, yo pa gentan ba yo swen an, yo pase. Yo mouri. M kapab di w kote m te kouche an, Gen 5. E kote m kouche a e pa dominiken non, gen 5 ayisyen. Ki mouri anfas ou. Wi. Len dèyè lòt, yo vini avèk sa, li mouri. Yo vini avèk sa, li mouri. Men m sèl sa m fè, m fè sin de lakwa paske kote m kouche a m te ka menm jan avè yo. Sa vle di ou wè se Bondye ki fè w jounen jodi a w ap viv. Se Bondye ki fè m ap viv. Ya. Paske m te ka pa pase menm jan 5 ayisyen sa yo pase a. Ya m konprann. Konprann bro. So, e nan moman w ap viv la la, ou nan sitiyasyon ou vin pa ka, m kapab di, pa ka travay, ou bezwen èd. M pa konnen si nan moman la ou ka tou pwofite voye, si se nimewo telefòn ou, si w bezwen èd, si se nimewo telefòn ou w ap bay. Si yon moun ta vle ede w pandan l ap gade e entèvyou sa, e esplike nou. Bon, m panse ke pou yon moun ta ban m èd li, so ou konnen nan moman, nan fason m ye a la, m bezwen èd. Ou bezwen èd. Si yon moun si yon moun ta vle ede m, m pa pral di non, paske nan moman la, m kapab di w m pa ka mache, jan bagay yo te ye a, yo pa konsa. Ya, m konprann. Bon, nimewo telefòn mwen, kèt, m te chanje sim. Konsa yo ka ekri w, yo ka ekri w sou. Yo ka ekri m sou TikTok. Yo ka ekri w sou TikTok. TikTok mwen, kòm gen moun ki pa konnen TikTok mwen se KVS Haiti. KVS Haiti. So yo ka ekri m sou TikTok. Epi ou menm tou m panse ke nan videyo a w ap bay nimewo, m ap ba w nimewo m nan epi pou w ka mete l nan videyo a. Ok, so se bèl ide, nan videyo a m ap poste nimewo a nan ekran, so n ap wè l, yon moun ki vle bay èd, l ap bay èd li. E kouman ou santi jodi a, e ou kontan ansanm avèk nou? Santi w kontan? Wi, m santi m kontan. Pou pale avèk piblik la e. M santi m kontan m patisipe nan show a, m santi m kontan m pale ak piblik lan, e m santi m kontan tou ou leve w sot lakay ou vin fè entèvyou avè m. Ya, ou konnen se nèg pa nou ye depi byen lontan, ou konn frap avè nou depi lan Okendo. So ou konnen nou toujou la n ap ba w love la. So mezanmi m pa konnen kisa n ap di frè a. So video sa pataje l. Si w pa gen pou bay w ap pataje l epi tou yon lòt moun ki gen pou l bay li kapab rele nan nimewo a k ap pase nan ekran. Oubyen ou ka bay nimewo pa w la tou. Ya, m ap mete nimewo pa m nan, nimewo frè a. So pase nan ekran pou w kapab bay sipò pa w la. So m pa konnen ki dènye mo w ap di moun yo. Tankou ki mo, ki mo nan moman la ou twouve w la, kòman ki mo w ap di moun yo, sa vle di yon jèn ki te konn viv, ki panse li ka pa fè, sa vle di li ka, jan w te di l la, sa vle di li ka ap viv yon vi, li panse li pa gen okenn mal k ap rive l, ki konsèy w ap ba moun yo? Bon, se sa m ka di yon ti jèn parèy mwen, pwoteje tèt ou, pa panse ke pwogram sou pwogram, pa gen anyen mal ki pral rive w. Ya. Toujou met nan tèt ou gon bagay ki ka rive w paske ou pa mèt tèt ou. Ya, m konprann. Se menm jan mwen menm, m pa t panse kòmsi te gon bagay ki t ap rive m. Men m pa mèt tèt mwen vrèman. Ya, m konprann. M pa mèt tèt mwen, so, m panse ke chak jèn, chak jèn k ap viv nan moman, pa gaspiye lajan w. Pa gaspiye lajan w, bwè ak zanmi bagay. Ou ka fè yo wi, fè yo nan yon limit. Toujou, toujou panse a demen. Alèz, toujou panse a demen, paske imedyatman gon bagay ki rive w, ou di, a, men tèl sa m te gen, men tèl sa m te gen. So, pa gaspiye tan. Pa gaspiye tan pou, kòmsi yon bagay ou p ap jwenn an retou. Ya, m konprann. So, mezanmi, ou menm ki t ap gade show sa, sèl sipò w, pataje l, abòne, epi like, kòmante. Si w ta vle ede l, ekri nan nimewo a pou bay èd pa w. So, se Sans Limite Show, nou la, nou tout kote. Yeah.